l mete zouk koupe wè l. Sa k gen isi? Ti cheri, bonswa. Kote isi yo anpil. Eskize m wi. Yon enfòmasyon m mande w. Kote pou moun twalèt la? Twalèt? Ou genlè gen twalèt vre wi. Epi m ba m sot ake yi. M pa konnen, m gen plizyè wi. Kensia! Kensia! Kensia wi! Kensia! Wi sista. Kote manman m? Li pa la. Kote l ale? L al wè menajè l. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Ale l ap swe. Wi, men ti koulè twalèt ou renmen menm? Ou wè kaka? Nan kaka m bay koulè prefere. Kòman w bay koulè prefere a? E konsa kaka nan bouda m. A di w twalèt ki fè w tout bagay sa? Ay. Ki koulè prefere w pitit? M gen blan, m gen ble, m gen vè. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. M gentan fè l sou mwen. Men a. Flèch ou sa.